moun k ap di m s on lèd fanm yo. Mwen menm m ap di w genlè w pa konn gade. Ou wè mwen Lynn? M ap gade nan telefòn sa la kèt mesye. Gade yon bote. Ayayay mwen. M pa ka imajine. Antouka papa, Lynn vin reponn nou, tout moun k ap plede di l lèd, lè l pa lèd, li sòt, lè l pa sòt, li kout, lè l pa kout, li fin granmoun, lè l pa fin granmoun, li sesi, li sela. Entonces, Lynn vin klase nou, mezanmi. Lynn vin di nou, si nou konprann lè yon moun bèl se sèl nan vizaj n ap gade moun nan, nou wè moun nan gen yon bèl bote, se sa ki bote a, nou pa konn anyen k ap pase nan peyi a. Èske nou tande? Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl mwen an ki se Christy Farah pou yon lòt videyo. Pa bliye sèl fason ou kapab sipòte m se lè w abòne ak chanèl la, lè w kòmpalte avèk yon moun ki poko dekouvri chanèl la, lè w like videyo a epi lè w kite yon ti kòmantè. Nan videyo sa m pral konpalte avè nou an, se Lynn k ap reponn kèk moun k ap plede di l lèd, li pa prezantab, li pa sesi, li pa sela, li s on fanm sòt, li pa bagay. Ebyen, li menm li deside pou l reponn tout moun k ap minimize l yo oubyen tout moun ki pa konprann, ki pa konprann sa bote vle di, jan m ta fè nou konprann nan oubyen pou m byen di. Li menm li vin reponn nou pou l fè nou konprann ke bote pa sèlman deyò, se sa ki nan kràn nou an se li k bote. M pa vle pale anpil. Kite m fè nou tande epi apre sa mwen menm m a ba nou ide pa m sou tout sa l di yo. An nou tande. Tout moun k ap di m s on lèd fanm yo. Mwen menm m ap di w genlè w pa konn gade. Ou wè mwen Lynn? M ap gade nan telefòn sa la kèt mesye. Gade yon bote. Ayayay mwen. M pa ka imajine ta gen yon fanm ki ta pi bèl pase m. Jounen jodi a bote vin tèlman tonbe nan tenten. Si m ta vle fè bote m, m t ap annik mande moun santi bon yo voye yon ti kòb pou mwen nan Senwev. Yo tèlman renmen m pou travay m ap fè a, yo t ap plen m a lajan pou m al refè nen m, refè bouch mwen, refè sousi m. Men jounen jodi a sa pa gade m, bote a se ki kote m wè l? M wè l nan tèt mwen. M wè m s on fanm, mwen renmen moun. M wè m s on fanm ki aprann respekte opinyon moun. M wè m s on moun ke moun pa ka kòmande. M wè m s on moun ki pa bay sa ou menm k ap gade m la ki wè m s on lèd fanm regle pou ou. Kote m te ba w tout enpòtans sa pou jounen jodi a w ta monte sou paj Lynn pou ta di Lynn s on lèd fanm epi pou sa ta vin gon efè negatif sou mwen. Kèt mesye. Gade yon machandiz chè ayayay mwen. Sa k bèl la si w pa gen cheve nan tèt ou, Achapam Collection ap ede w pou l fè cheve w long pou l fè w milatrès. Ou pa wè s on bèl ti milatrès ki kanpe k ap gade w la? Bèl m ap bèl. Mesye wo, ou janm kwè yon ti fanm bèl konsa, yon ti fanm chèlbè konsa? Ebyen ban m tou di w, jounen jodi a ou menm k ap gade m, pa kite pyès moun rive sou ou ap gade w, ap di w konsa ou se yon lèd moun. Lè w wè l di w se yon lèd moun, gade l nan zye, di l konsa se paske l gen yon sèvo ki lèd, yon sèvo k sal ki fè l wè w se yon lèd moun. Se menm moun sa yo lontan lè w te piti k ap vin mete vye bagay nan tèt ou. Timoun ki lekòl kay mè, timoun ki nan lise, ki gen pòv, ki gen rich. O ou te fèt on jan, al chanje figi w, al refè kò w. On sosyete ki vin fè jounen jodi a, ou pa vle met bagay nan tèt ou, ou pito met bagay nan kò w. Kote yon jèn fi, jounen jodi a, li pa kè pou l ta leve, pou l al pran on ti kou, nenpòt ti kou kouti, Nenpòt ti kou pou ede l soti nan mizè l ye a, l ap veye tann on jèn gason di l ay sou rezo yo pou l ka mande w achte on lens pou ou. Mwen Lynn, lens sa w wè m ap met nan tèt mwen an, se pa achte m achte yo non. Achapam Collection voye yo ban mwen, paske depi m di moun santi bon yo, men ki kote m achte lens mwen an, yo tout ap vide sou mwen. Ou menm ki jèn fi k ap tande m k ap pale jounen jodi a, sispann kite sosyete a al fè w fè de bagay epi se poukont ou w ap wont. Ann fon kanpe, kite yo pale jodi a. Pandan m ap pale avè w la, vin sonje lavi pa w li depann de ou. Depi w wè yo pa ka kontwole w, yo pa ka fè w fè sa yo vle nan lavi a, yo trete w de awogan. Kilè w ap kòmanse met tit awogan an nan ou menm? Moun nan gade w, li vle pou w leve maten, rad li ta renmen mete sou li, li pa gen mwayen pou l achte l la, li vle se ou menm ki pou mete l. Jounen jodi a m vle w gad tèt ou nan glas. Di konsa, mwen bèl, mwen fò, mwen konfyan e m pa bay pyès moun. dwa sou lavi m pou dirije m. Depi sa m ap fè a, li pa anfrend lalwa, li pa gen repèkisyon sou ou, sa se biznis pa m. Jounen jodi a, ou menm k ap gade fanm sa a, ki wè l se yon lèd fanm, m pa bay sa w wè a regle anyen pou ou. Kote nou? Kote chak grenn moun ki toujou ap vin di m lèd yo? Gade, nou fèk jwenn ansanm avèk yon rebèl. Nou jwenn avèk yon fanm ki pa bay sa n ap di regle anyen pou nou. Nou jwenn avèk yon fanm ke m ap toujou met les nan tèt mwen e pa gen moun k ap ka fè m retire l. Fò n aprann konnen. Lè n pa ka dirije lavi pa nou, nou pa gen dwa pou n panse nou ka dirije lavi moun. Jodi a dimanch maten, avan w al priye, avan w al legliz, gade kò w nan glas, gade tèt ou, di gade yon bèl moun, gade yon machandiz chè, gade yon moun santi bon k kanpe. Si jounen jodi a, sosyete a te konn bay moun dwa pou lè w leve maten, ou nan lari pou moun ap di w seri de pawòl k ap rive sou ou, lè w se yon fan ti koze ak Lin, Lin pa bay dwa sa. Jodi a se ou k mèt tèt ou. M vle pou yo rele w awogan. Paske se yon sosyete lè l rantre nan 5 mèt 50 ou, ou menm ou pa dwe reyaji. Mwen Lin, m ap fè w konnen, pa ba yo dwa pou rantre nan 5 mèt 50 ou. Gade yon modèl. Gade yon modèl bote mesye. Bèl m ap bèl. Pou sa m ye m bèl konsa? Kèt mesye. Kèt. Poster, screenshot. Bèl m ap bèl. Ah, pa bliye ti lajan ou p ap voye l avèk lòt moun, se ansanm avèk Senwave w ap voye l. Kòd pwomosyon m nan, sa k genyen n pa vle itilize l? Kote moun lèd yo? Kòmanse vin itilize kòd pwomosyon LYNN, LYNN, tout an majiskil pou kapab genyen 10 dola anplis. Moun santi bon m yo, m konnen n ap fè sa deja. Kèt, gade yon modèl bote. Yon modèl bote ou gen sou ou, monchè. Oh my goodness. Kèt, mesye. Good morning, good morning. Ryan, the bike is too big. Se te Lynn. Pou ti koze ak Lynn. N a tande m ankò. Ou pa bèl? W ap kite yon moun di w se yon lèd fanm? Kote moun ki konn di m lèd yo? M ap tann nou. Kòmsi, ann fè yon konba, ann mennen yon lit. N ap di m bèl, m ap di m lèd fanm. N ap wè kote n ap rive. E bèl pa m nan e la l ye. Bèl sèvo, yon fanm pozitif, yon fanm eklere, yon fanm se pa gason k ap aprann li l bèl. Se pa fanm k ap vin di m bèl. Bèl se mwen k bèl la. Bèl ansanm avè m. Konprann? Se la l ye. Se te Lynn pou ti koze ak Lynn. N a tande m ankò. Antouka, nou tande wi la repiblik. Lynn pale pou tout nasyonalite a nèt. Li pale pou tout repiblik Dayiti a nèt. Sa vle di, sa k vle pran, pran. Sa k mouye tou, mouye. Sa k pa mouye, ranmase pren w. Èske nou tande? Bon, sa l di yo, tout se verite, timoun. Tout se verite. Gen moun, depi yon lòt moun di l sòt, oubyen yon lòt moun di l lèd, sa w tande a la menm, menm li menm li ta rale kouto l tiye tèt li. Men kiyès ki pou bay tèt li valè? Se ou k pou bay tèt ou valè. Depi w bay tèt ou valè, pa gen pyès vèditè k pral kanpe, k pral di non, entèl pa gen lespri, entèl sòt, entèl pa t lekòl tèl kote, se mwen ki te lekòl tèl kote, oubyen m pa t kamarad li, nou pa t lekòl menm kote bagay. Tout sa son, kòm m ta di konsa, son, kòmsi son charad oubyen son ensilt li ye. Timoun, konesans yon moun pa vini de lekòl li te frekante non. Valè moun nou konn tande ki lekòl kay mè oubyen kay pè oubyen Ebenezè, epi moun nan sòt pase l pa gen, li pa gen anyen nan kràn li non. Epi yon lòt timoun ki te lekòl, kòman nan Sen Valri oubyen nan lise, epi w ap fò pa w wi. Nou poko tande bagay sa? Se sa k fè yo toujou di w, sa w ye oubyen sa w frekante pa lekòl ou te ye. Paske w gen dwa t al lekòl e pa anyen serye w t al regle. Paran w t ap depanse lajan pou ou pou granmesi. Oubyen w t al dè gason, oubyen se anba ban w te chita, oubyen se pou mennaj ou t al goumen, oubyen m pa konnen ou t al fè yon lòt bagay. Se sa k fè gen moun k ap pran pòz paske yo te lekòl gran kote, si se sa k fè yo ka pale fransè, se sa k fè yo sesi, se sa k fè yo sela. Timoun, moun pa pran pòz sou moun konsa tande, lavi a kout. Lavi a kout. Pa kite pèsòn vini swa nan paj nou oubyen nan inbox nou ap trete nou de yon seri de mo. Depi nou toujou, chak moun nan di nou yon koze epi nou rap nou reponn li, oubyen nou fache, oubyen nou sesi nou sela, se zen n ap fè. Epi moun nan li menm, l ap gen plis opòtinite pou l sal ou pi byen toujou. Sa w ka fè, fè l, paske vi an kout. Si w santi w ka viv jodi an la, ou ka byen manje, byen bwè, se byen manje, byen bwè, paske ou pa konnen demen si Dye vle, si w kouche, si w ap leve. Ou santi ou ka fè vakasyon, ou gen posibilite pou al nan vakans, al nan vakans. Paske timoun, menm lè w tande fòk nou travay pou nou sere kòb pou demen si Dye vle. Demen si Dye vle a, sa k di w tou w ap la? Pa gen anyen k di w ap la, pa gen anyen k di w ou p ap tou mouri jodi an. Sa vle di, kèlkeswa sa w ka fè pou pran plezi tèt ou oubyen pou satisfè tèt ou, oubyen pou rann kè w kontan, se fè l. Epi anyen ankò. M pa vin pale anpil mwen menm. Se pase m t ap pase. Yo te ban m yon ti kout pye, m te vin tonbe la, m te vin ba nou ti tèt zen sa. Pa bliye abòne ak chanèl la epi kòmante anba. Tchaw tchaw.